Rage on that beat, going crazy. M anfòm alò. Kiyès? Antre non. Otantik wi. Antre non. Kòman w ye la? Ava, nou chita non menn. Ah non papa, sa k pase menm? Ah, nou la. M pa wè moun zanmi. M pa wè moun non. Kòman madanm ou ye? Ah. Li la ou konnen. Lè sa, kite kay la paske. Li kite kay la? Wi. Mwen tou nan pale anpil bagay. Ah, li konnen w gen lòt fanm, ou toujou nèg ki. Fanm non. Nèg ki toujou plen fanm. Lè dam nan imajine w. Lè l kwit manje, m deja regle bòy yo. Pa egzanp, si l kwit 36 bòy, m regle l, l ap mete 12, 15 pou mwen. Sou 36 bòy, ou ka ban m 22. Ban m bay 12, 15 epi vwazinaj l ap bay, m pa nan bagay sa. Ah, w pa manje a vwazin? Bagay sa. Monchè, bagay yo di kounya la man. Si w gon bagay ou dwe separe tou fanmi. Non, m pa di si vwazinaj la bay pou m pa pran. Men pa bay. Ah non, bagay sa. Ou dejenere wi zanmi m. Ou dejenere nèt menm. Ou pa dwe viv konsa papa. Pa dejenere non, ou konn bagay yo. Monchè, isi a la nou pa konsa non zanmi m. Kòman sa? Nou pa konsa monchè. Bon, ann kite lapriyè, ann antre nan kantik kounya. Jan politik la ye la menm. Ta wè jan mwen bagay politik sa ye la. Monchè, si se mwen m tap ka jere peyi a, ou konn sak fè sa? Se ke mwen menm, menm, menm diri lakay mwen pase m regle, ban m ba w. Yon gode diri bay 36 ti kiyè avèk 2 gwo kiyè graten. Tankou sa pral depan si kounya la se spageti ki kwit. M ap moutre w kote mwen m kalkil mwen ale lwen. Wi, mwen t pale. Tankou yon spageti, si se ansyen orijinal spageti yo, m ap pale w de goumè. Goumè genyen yon afè de 45 branch. Ya, 45 branch. E 2 branch ap ban m lajè, 3 branch ap ban m lajè pous la. E si m ta pran Aconcagua. Aconcagua m kwè li gen yon afè de ansyen wi. Wi. Sa ki pi fonse a. Wi. Enhen li menm li plis li menm. Li plis. Ay ti grenn li pi piti. M kwè l gon afè de 57. 57 branch. 57, pafwa l konn 56 tou, m konn regle m pa konnen depi nan fabrik. Se pou m moutre w e si m t ap jere peyi a mwen m t ap ka jere tout ti bagay k ap antre, m t ap ka fè kalkil pase gouvènman an pa ka fè bagay. Ret la, papa w pa al nan gagè ankò? Hein? Non. Li pa al ankò? Non. Jan papa w konn gen bon kòk lontan. Monchè, ou konnen kòk yo tou apa, yo kòmanse antre nan laj. Yo pa ka batay ankò. E matant ou an m konnen li te konn al nan legliz ka pastè Jak la. Matant ou an pa al legliz menm? Hein? Ou konnen, lè l al legliz, l ap jwe ti bòlèt sa. An kachèt? Wi. Ou konnen ou pa ka legliz pou w ap pran pòz moun, Jezi ap vini, Kris revni, ay lè fini, oh, tanzantan w ap rele manman an ba li 55, mwen 10 arevè, Arevè. 2 zewo. Men l konn gen? Ki zewo menm? Pi gwo kòb matant mwen fè e 100 goud, e 3 pou 2. Li di w mete, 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 mete 35, 3 pou 2. Yo di 3 pou 2 a, 35 lan pou 3 goud, revè l pou 2 goud. 3 pou 2. Li pa fè plis ke 100 goud. Se pa moun pou di ki twò fran legliz. E li pa bay ofrann non, pandan m di w sa. Li pa bay ofrann. Li rive legliz la, e sou fèzè. Matant mwen depi w al yon soulye ki pa bagay, bon li pale sa. Chemiz ou on jan, bon, li di w sesi sela. Matant ou wi. Bon si w pa gen, si w pa gen gwo vant menm ou pa ka dirije legliz sa paske l ap di w malere. Yon moun konsa l ye wi matant mwen. Bon wè, bon wè e mari l la la menm. An palan de tonton m. Bon wè se yon mizè, se yon mizè tonton m ap pase avè l. Avèk kisa? A matant mwen, imajine w. Yon moun ou pa ka gen madanm ou la epi lè fini tout jounen w nan kò vwazin nan. Sa l al fè nan kò vwazin nan? Ou konnen. Genlè vwazin nan pi bon. Bon, bon, gon bagay ou pa konn ankò. Matant mwen toujou, toujou kòmsi lè tonton m ba l kòb, li gon ti jenn gason. On ti jèn jan, li bay kòb pou achte Timberland, pou achte bèl mayo. Mwen menm sandal li p ap bay. Si se la. Men a ki kondisyon l ba l kòb sa a? Enben, ou konnen, l ap okipe ti blòdè. Ou konnen l ap. Kiyès sa? Mwen wi. Ah, pase non. Ok. Eskize, kòman nou ye la? Vwazen an, kòman w ye la? Nou anfòm, nou anfòm. Monchè, si w konn sa k pase menn, sa di w konnen, tankou sitwayen sa m pa konnen, n ay di gason a gason m ye, ou konprann? Ay di men, m pa ka al gade, pa pran anyen menn, m pa pran anyen, non, konn tande m pa pran anyen. Ou pa pran anyen? M pa pran anyen menn, m ap mal pase menn, sa vle di menn, m pa konnen menn, si sa w te ka fè pou mwen la menn, m pa konnen menn, kòman w te ka jere menn, m ta jwenn yon ti bagay met nan vant mwen menn, ou wè jan m bagay. Ah, ou pa bon menm? Non, fò m tande pa bon frè m. Men m pral gad sa m a fè pou ou menn. M gon ti bagay la wi, bon, yon ti dènye rès m te rete la. M pral pran l pou ou, tande. M ok, ale non vwazen. M ok, ale. M ap tann ou wi vwazen. Monchè men sa m genyen an menn. Yon ti dènye rès m rete la, monchè m gentan manje la, vant mwen plen. Ou mèt pran l, ou mèt al lakay ou avè l. Apre sa menn, gade non. Lè w fini, w a pote veso a pou mwen. Men m pa t gen anyen la ankò non, men sa m genyen, la ou di m lakay pa bon, w a degaje w avè l, tande. W a degaje w avè l, pa gen pwoblèm. Ou mèt ale. M ale kwa. Wè vwazen, n a wè, tande. Sa w gen, sa w gen zanmi? Sa w gen zanmi, sa w gen? Sa w gen? Sa w gen zanmi? Sa w gen? Oh oh. Tèt li ap fè mal. Tèt w ap fè w mal? Vant w ap fè w mal? Sa w gen? Kwa di! Kisa w genyen? Kwa di! Oh, kwa di. Kisa w genyen? Oh, pa ta fè m sa. Sa m fè w, sa m fè w. Dat nou la n ap pale, n ap bay kout kibwad nou la. Pa ta fè m sa. Sa m fè w? Depi lòt jou m pa manje non. M grangou wi, m grangou wi, pitan. Ou grangou wi. Wi, e dèyè manje m vin la wi, kounye a ou bay manje a. M bay manje a. Ou pa moun ki vin mande a, ou pa wè sa l fè? Se blag ou vin bay avè m wi. Se blag ou vin bay avè m. Moun ki te vin dèyè manje a, ou konprann? Sa l te bezwen an, l vin dèyè l, li mande l. M pa t vle parèt twò ava. Ou pa t vle parèt twò ava? Enben m pa gen anyen ankò. Anyen m pa gen ankò. Ou wè? Ou wè, gade pou wè. Ou wè, men bous la, ou wè? Ti kòb m te genyen an, m ba l ti kòb la, men sa e kat ki ladan l. Men, ou wè, ou wè? Men, anyen. M pa gen kòb, e ti rès manje m te rete a, m ba l. Anyen pa gen ankò. Amen, amen. E pa fòt mwen, e pa fòt mwen. E pa fòt mwen. Ala migrès. Merde!